se pye m ki chanje, men m ta swete ke sa. M wè w menm jan la wi. Sèlman sou jan m di w pa pase m nan rizib. Menm jan m wè pye w la, pye w chanje. Antouka pou m rive dwat ansanm avè w, mwen ansent. Ou serye madam? Kòman si m serye? Pwouve m sa. Kounye a, men l ap mande m pou m pwouve l. M di w yon bagay, kiyès moun ou konnen m gen ankò? Kòman, kisa pou m pwouve w? Vant mwen poko moute. M vin di w m ansent, se kontan pou ta kontan paske w pral papa. M pa ka vin kote w pa ou di m ou ansent, ou pa ban m prèv, tès ou fè. Sa vle di, m vin di w sa aprè m apre vin ba w prèv. Lè fini lè m ap pale, twòp pou kisa kòman w fè pa kwè, e pa sèl ou m te gen. Antouka, mesye w tande sa m di w la wi. Sèl mwen te gen nan dozèn nan. Epi pitit la gentan fè m anvi manje yon seri de bagay la, ou deja konnen depi m fini kote w la, m wè m tou ba w nouvèl la epi pa kite bouch mwen long. Tèt chaje. Gen kèk ti bagay m anvi achte la, tankou m anvi bwè, tankou jodi a la m anvi bwè krèm, w ap ban m lajan krèm nan. Krèm. Epi avan m al dòmi, fò m. Bebe a gentan nan krèm. Eh? W ap konnen. Tann, tann. Kòman, ok. Konbyen mwa ou panse ou gen ou menm? M pa konnen, m gen yon mwa depi m pa avèk mwen, ou tande m di w m ansent. On mwa ou gen anpi bebe a gentan vle krèm. Oh, li gentan fè, oh, menm si premye jou li tonbe nan vant moun nan, li gentan fè anvi manje. Sèlman, ou wè, ou fè m pale la twòp. Ou konnen m pa ka fè fòs. Ou pa sipoze ap fè m pale. M konnen w pa ka fè fòs. Ah, ou pa sipoze ap fè m pale konsa. Ote, ote. M ap ba w al. M ap ba w yon ti bagay. Men, lè w pwouve m sa, m ap ba w plis. Ok. Mesye, gade jan m pral delivre mesye. Ah non. Fòk kounya m pral mande dyaspora sa lajan. M poko, m pral gade la, m pral si m jwenn li la. M pral ekri li la, m pral di konsa tout bagay prèske klè. Gade, wè kounya, m pa nan ti nego sa avè l kounya. E pou l ban m pil lajan kounya. M pa nan bagay nan griyen ansanm avè l. E pou wè manzè ede m kraze fwaye Eric sa la, tout bagay pral oke. Oh, sa k ap fèt la? Wi Junior, se Rebecca. Sa k ap fèt la? Si tout bagay regle, tout bagay prèske regle, okontrè kòb ki manke, paske moun ki ap ede m jere dosye a pou jwenn fanm nan, li mande pou m gen pou m ba l kòb, pou l ede m jere dosye a. Ki kote w ye? Enben m ap rive sou ou. Fò w ban m kòb ou pou m kòmanse bay moun nan pou m kapab jwenn fanm nan. Enben pa gen pwoblèm, m ap rive sou ou. Antouka m pa gen pwoblèm, kòm ou di m ou vle yon ti bagay pou bwè krèm, pou bwè krèm, yon 2000 goud ap bon? Kòm mwen 2000 goud la, ou konnen lè yon timoun bay, li kòmanse ap fè w manje tout bagay, fò ban m kòb pou semèn nan. Anmwey, bebe a gen 2 mwa li chè konsa. Oh, ou wè gen pitit ou pa kontan? 3 mwa. Pwouve m sa. Men 2000. Kòman 2000 la? 3000. Ban m sa non. Ban m sa, w ap sa w ap nan kontwole, w ap bagay la. Ou deja konnen fò mete bagay nan men. Non, w ap bwè dlo paske w gen dlo lakay ou. Ou bwè dlo la, antouka m ale. M te kontan wi. Pa kontan, bon gen lajan. Bye bye. Bye bye. Sèlman fò w ban m pit la. Wi, m ap bay ou, pa gen pwoblèm. Ok. Bon, se premye lè manman panyen sa ban m yon bon nouvèl. Malgre li poko pwouve m sa, men li ban m yon bon ti nouvèl jodi a. Pou dat nan lari a, menm yon pipirit m pa gen. Tout moun gen pitit yo. Wè, ap gade mwen. Sèlman Bondye pou kounye a m sot pran 1000 dola nan men Tania. Pou ka se li vin pran nan men m non sant li pran Bondye. Men m pa kwè se Evens ki fè w tris konsa non, paske jan m wè w la m pa kwè, m pa kwè se a sa w ap panse. Mwen gran frè m. Mwen apèn sòti la mwen rankontre ansanm avèk Evens, depi m wè l la, kè m bat. Paske m toujou renmen Evens, paske Evens se mennaj m te fè tout vi m li ye. M konprann sa vrèman, m konprann sa vrèman, men sa fè anpil tan wi, sa fè anpil tan. E ou konnen vrèman, papa nou pa t vle relasyon sa. Vrèman frè m, jan w di an vrèman papa m pa t vle relasyon an paske papa m pa t renmen Evens non mwen. Men m te gentan fè anpil tan avèk li, m te gentan abitye avè l, mwen te gentan konnen abitid li, mwen te konnen tout. Epi tou, li te fè m santi ke m ap viv e kè m toujou ouvri pou li. Se sa ke m m pa konnen kisa w ap fè gran frè mwen pou m rekipere Evens, paske m renmen l anpil, paske se sèl ou menm mwen ka di sa, fòk chèche yon jan pou fè l pou mwen, paske si w pa fè l pou mwen, li p ap bon pou mwen. Kèt mesye, m pa konprann zòn bò isi a menm non, depi maten m kanpe la, m pa ka wè yon moun ki pase la menm non. Gade gentan, gade kilè l gentan ye la, m gentan kanpe la, m pa ka jwenn yon ti grenn pou m pale, m pa konn sa k ap pase. Wi, ou konnen jan papa nou te se yon nèg ki tèlman jalou e li fè tout sa k posib pou ou menm ak Evens pou nou pa renmen. M sonje tankou se kounye a sa te fèt, m sonje pandan papa nou te pran w li mete w nan machin, li di w ann rive, nou rive la, kounye a se tande m tande, lè l fin mete w nan machin se andeyò l mennen w lakay grann nou. Paske l pa t dakò avèk relasyon w ansanm avèk Evens. M konnen l pa fasil pou ou sa. Bèl ti grenn sa pou m ka kote m ye la, m ka ti grenn sa pale paske m santi m sèl la. Ti pitit silvouplè ou ka ban m silvouplè. Wi, bonswa. Bonswa, kòman ou ye? Fon ti pwoche pi pre non. M pa yon djab cheri, m pa yon djab. M pap manje w, fon ti pwoche pi pre pou m ka pale ansanm avè w. Pase depi maten m la, m santi m sèl. Èske sa pa pwoblèm ou ta di m kòman w rele silvouplè? Ah, mwen menm, m pa pale moun non m konsa paske m pa. Non, paske sa pa anyen, sa pa anyen paske se premye fwa m wè sa konsa paske m santi m yon ti jan etranj paske m pa souvan wè zanj sou latè ap mache konsa. Hey, ou wè m zanj? Wi, se premye fwa, e premye fwa m wè zanj konsa. Epi mwen m pa wè sa, lè fini m pa gen zèl. Non, m pa konnen, petèt gendwa se Bondye ki voye l mwen. Petèt gendwa se Bondye ki voye l. Sa w gon lwen konsa? Avèk fanm nan map panse konsa. Bon ou wè m sot rele w m di w sa tout bagay prèske ok avèk fanm nan panse fanm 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 fanm. Kounya e lajan w mete deyò kounya. Ou si de sa w di a? Men wi lajan w mete deyò paske m fèk ap planifye ak yon moun la di m sa pral fèt tout bagay nèt pral ok. Kounya ban m lajan m ka pote bay moun nan moun nan kòmanse regle dosye a pou ka gen fanm. Pa bliye lajan m deyò deja. Ah pa gen bagay lajan deyò. Yo se bagay krepi a wap fè m bay avè w. Kòman bagay krepi a? Bon m envesti. Premye moun k antre nan baz lan kap banm pwoblèm konsa. Lajan ou vle pou m envesti toujou. Ou vle fanm nan oubyen ou renmen lajan? M vle fanm nan m renmen fanm nan. Ebyen banm lajan non, banm lajan. Aprè sa m pa nan bagay sa ansanm avè w non. Sa ba pou pasaj li ou men sa. Bay plis kòb non mwen. M bezwen gen fanm nan pi kòb ou kenbe nan bous ou. Bay fanm nan plis kòb monchè. Ou bezwen fanm nan kenbe fanm nan gen lajan nan men l. Men nenpòt bagay m ap fè w konnen depi bagay ok m ap fè w konnen. Pa gen pwoblèm. Sou kont ou. Wi, sa lèm jan wèm di la, petèt gen dwa se Bondye ki voye pou mwen, èske sa pa pwoblèm pou ta banm M pa ka kouri baw nimewo m konsa, paske premye fwa m wè w sou wout la la. Non, sa pa anyen, petèt Bondye ki voye w pou mwen. M plis kwè sa, m kwè se Bondye ki voye w pou mwen. Si m gen nimewo telefòn ou, n ap ka pale pi souvan. Talè. Premye fwa w vini la? M toujou la, m toujou la men se premye fwa m wè w. Premye fwa w wè m epi w bezwen nimewo m. Non sa pa anyen, sa pa anyen kanmenm. E lè fini tou ou di m sanble avè yon anj. M pa wè m gen zèl epi. Non, pou mwen ou pa bezwen gen zèl. A vle di lè nou sot bwè kleren konsa, nou pa sou ki moun pou nou pase raj, se sou mwen? Non, tèt mwen klè cheri. Tèt mwen klè, m pa konn bwè kleren. Ou pa konn bwè kleren? Non. E m wè w sanble ak moun ki. Oh mwen gade gade. Èske se fason m abiye ki fè w di m? Non, m pa rive jiske la. Ke m pa konn wè w nan katye a la, m pa. Men se yon lè pou n te rankontre, pou n pale. M pa wè sa w ki, m pa wè sa w di m la ki enterese m non. Pa gen anyen ki enterese w? Non. Ok, m ta renmen gen kontak ou. M ap ba w li, men se ak kondisyon. Kèt, dat m ap tann ti manzè la m pa janm wè l menm. Kounye a pou wè se tèt mawozo yo ap kale la wi. Li te di m pou m tann li la, ya m ap tann li la. M poko janm wè l. wè jan m tande. Gade m wè kilè l fè la. Bon ti sè m, e m tande tout sa ou di, vrèman ou touche kè m paske m konnen nan lanmou an, nan lanmou an, w ap fè tout sakrifis pou w kapab reyalize sa w vle reyalize. Paske gen yon pwovèb ki di, nan lagè ak nan lanmou an, se la tout bagay valab. Sa vle di, m pa ka ba w konsèy negatif, men yon sèl bagay m ap di w, si w kwè ou kapab rekipere lanmou sa, fè tout sa k posib pou w rekipere lanmou an, paske lè w renmen yon moun ak tout kè w, mwen konnen kè w pa gen espas pou yon lòt moun. Ebyen sè mwen, m konprann soufrans ou, m konprann soufrans ou, e m konnen w ap sòti nan pwoblèm sa. Sèlman kite Bondye gide w. E kite Bondye mete sou kè w sa ou dwe fè, e w ap reyisi. Wi ok frè kòm kòm ou di sa map rete rete panse avèl epi toujou map toujou pale avèl pou mwen kijan ke l ka panse tout bagay nan sans. Men pa tris ankò. Pwomèt mwen w pap tris ankò. Pwomèt mwen w ap fè efò pou mete kontantman sou lèv ou. Wi, men ou konnen frè m li pa fasil. M konprann, m konprann ou cheri. M konnen li pa fasil. Men m konnen, m konnen ou se yon moun djanm, m konnen w ap simonte pwoblèm nan. Dakò? W ap fè sa pou ti frè w? Wi, m ap fè sa. Ebyen dakò. Dakò. Ou konnen m renmen w anpil. Wi, m ap mete. Men ni. Men avan m te mande w non, fòk m gen yon non pou m mete. Non, ou pa bezwen mete non paske m pa tcheke pou m ba w non paske premye fwa. Ou te di m ka rele w a kondisyon, men. Non, ou pa ka rele m tout lè. W ap rele m bò 9 è di swa. Epi. M te yon ti reta paske. Se vre? Ok, m swete w byen. E kòman w renmen m? Bon, ou pa bezwen di m paske yon kesyon m te poze w. Pale de sa. Ban m di w sa paske m konnen m bezwen. Ou poko kite m pale, ou poko kite m di w anyen, ou gentan ap mande kòb la, e kòb la ki tounen sèlman. M konnen m pa travay. Ou pa travay, ou ka travay. Ou ka travay. Ou pa dwe fokis sou kòb la sèlman. Se ou menm. Sa w regle menm. Ah, konnen. La. Antouka, kòm m wè w pi cho, m te pote l pou ou, mwen ba w. M wè w plis fokis. Pa rele m toutan, pa anmède m nan telefòn. Ok? Men fò n pale, si m gen nimewo telefòn ou se pou n pale, fò n pale. Anben, gen lè pou rele m nan. Wi. N ap pale. N ap pale. Ok, mèsi. Dakò. Pa enpasyans menm non, ou pa ka atann, ou pa gen, depi m di w m ap vin kote w, ou toujou cho. Lè m vini, se pou m tou kouri ba w kòb. Poukisa pasyans kòb la ou fokis? Ou konnen ke moun nan ka pran tan. Menm si se vakabon, ou konnen ke se travay pou travay pou ban mwen kòb. Pasyans, ou konnen m p ap pran. An palan de sa, cheri, m te di w Nou pral manje kòb sa menm. Bon, se ou menm pase. Non, l ap ban m toujou. Ou pa ou mèt kenbe sa, ou mèt kenbe l pou ou, l ap ban mwen. Dayè m bay nouvèl la. Ou pa menm mande m de sa m t apral e kòman sa pase. Ou pa menm mande m kòman sa pase. E kòb la te enterese m. An palan de sa cheri, brase pou ti mawozo a non men paske ou konnen se brase m fò brase men. Oh oh, li pa bay serye, ou pa bezwen pè. Brase m fò brase. M pa kwè li pa bay serye, m jis fè l pou m jwenn kòb paske lè m mande l li toujou ap fè di wè apèn m di l sa tou lonje ti kòb la ban mwen. Tou ban mwen. Paske ou konnen m nan travay. M konnen sa. Se pa mwen ki ta vle cheri, pa mwen ki ta vle. Fò w chèche travay tou, e jèn gason w ye ou pa ka ap tann nan menm sèl sèlman se mwen pou ki ap ba ou. Ok, sa w vle di la cheri? M pa di anyen ki mal, ou di w pap travay, e si yon lè m pa ta ka ba w, e si yon lè li ta kanpe l di l pap ban mwen, kisa w ap fè? Ebyen cheri, an palan de sa, n ap tou. Pa enjoy nou, sa w panse? Byen, ok. N ap, Ou bèl wi pou ti sòti a. Mèsi. Ebyen, nou prale? Wi, nou prale wi. Kiyès sa? Oh oh. Oh, Tania. Bonswa, kòman w ye? Bonswa, mon ami. Kòman w santi w? Trè byen, ou menm? Bonswa, non, isi, gras a Dye, m kontan wè w. Mwen menm tou, m kontan wè nou. Ki mirak ou pase wè m la jodi a? Ou konnen, pandan m ap pase nan katye a, m wè m di bon fò m rive la, menm lè m pa rele nou, m di pou sa m fè ti zòt kanmenm. Ah, se byen, m renmen sa. Men, bon fouchèt pou pa chita. Dakò, chita la, chita. Bon, nou lakay ou, mwen di ou bezwen vini la, ou pa bezwen, ou pa bezwen. Oh, m konn sa. Ou konnen sa davans. M te pale ansanm avè l, m te pale avè l deja, m di nenpòt lè l vle l ka vini la, li dwe alèz avè nou. Sa w fè la? M ap gade ti fim lan wi. Ah, m ap gade ti fim lan mwen pitit, se la pou m distrè mwen paske. Antouka, m gon zen pou ou wi sista. Ban m fè ti chita. Pitit, Ki zen ou pral ban mwen la? Pandan m ap sot lekòl la, m wè yon ti gason. Oh, oi wè m sanble a yon anj. M di konsa, oh, ou wè m sanble ak anj. M di konsa, bon pa m gen zèl, ou wè m sanble ak yon anj. Kounya oh pou m bay nimewo m. M pa sou sa, m lekòl, m gen pwojè m pou m aprann bagay mwen, pou m aprann lekòl la. M pa tcheke pou sa, m bay nimewo pa w la. Nimewo telefòn mwen ou ba li? Wi. Ebyen l pral fè erè paske mwen menm se lave m pral lave l. Ou pral lave l? Wi. Paske m konnen se li. M pa ka di anyen paske m te di konsa. M te di sa, m te di sa. Y ap mande m non, m pa ba li non, non, paske m pa tcheke li, Ebyen, m ap tann apèl la, m ap tann apèl la mwen menm. M lekòl. M ap tann apèl la. M ap ba l, m ap ba l, m ap ba l bon rezilta. E, bon, jan m di w la, m te jwenn ansanm avè w deja, m pale avè w. M te di w kapab vini la lè w vle. Paske nou menm nou alèz avè w. Nou vle kreye, nou vle tankou mwen menm avèk mari m, ansanm avèk ou, nou vle gen yon fanmi. Mwen pa gen pyès pwoblèm ansanm avè w. Depi moun nan vle alèz, lè m pale ansanm avèk moun nan li tande, m pa gen pyès pwoblèm ansanm avè l. Jis m pa ta vle tou trayi. Non madan, p ap gen trayi, p ap gen sa ditou. M panse ke mwen renmen fason nou, mwen trè apresye nou, se rezon sa ki fè m rantre lakay nou jounen jodi a. E n ap wè m pi souvan la, paske m gen kèk bagay ki enterese m nan kay nou, bon bagay. Sa k enterese w nan sa? Non menm, ou menm madan Rit, paske m konn levanjil la, e tou sa. Non, pandan ou pale de levanjil la, m byen kontan pale pandan ou pale de sa, wi, paske mwen pa pran sa o serye, tankou jan, gade jan m wè w vin la jodi a, e ti bout je. Oh yeah. M wè w dekale kò a, li pa sipoze konsa. Oh non, sa vle di m pa bon? Ey, m te bay nimewo a. M te di pi rele m a 9 è. Men men l deja 9 è. Tann toujou paske se li ki pral rele. Ah bon, gentan 7 è. Alo? Se kiyès? Kiyès w ap mande pou li? Yon ti dam ki te ba w nimewo telefòn li, li t ap sot lekòl. Non, mwen menm se gran sè l mwen ye. S on timoun li ye, li poko ka nan mennaj. Non, m pa renmen stil de moun sa yo. Lè vini genlè s on vakabon w ye. E apre sa pa janm rele sou telefòn sa ankò, bliye l. Hey sister, konsa w te ye la e pa se oh. E kisa w te Gade di jan m l fè pale pou ou? avèk ti gason an. Piga w te di tout bagay sa yo sister. Men kisa w te vle m fè pou ou? Se lekòl ou ye? M pa di sa non paske wè m pa t tcheke pou li tou wè se nimewo pa w la m te bay. Ebyen ou pa gen anyen pou di. Mwen di l sa k fè m plezi. E si l rele w ankò? Non m gentan di l pa rele sou telefòn sa. M pa kwè l ap rele ankò. Si pa gen nèg, y ap rele. Paske w mò blaze la. Enben, si l rele ankò tou, m p ap fè l ka ankò non. Antouka, si i rele, m ap konnen misye pa gen nè paske m wè w alaki rèd. Wi, m pa di w pa bon. Ou konnen lè w vini nan yon kay ki gen madanm ak mari, ou menm ou gon fason ou sipoze fòme w pou vini lakay mwen. Oh, sitou mwen m deja ba w okazyon pou w antre lakay mwen. Ou konnen mwen m se moun legliz. E m pa di jan m ye a se konsa ou sipoze ye non, men lè w ap vini antanke yon moun ke fèt kwaze antanke gen yon jan pou ye paske mwen m gon fwaye. M pa di w sa pou santi w mal alèz non. M jis vle plis alèz ansanm avè w. Pou m byen di w, mwen te, mwen pa t panse ke mwen t ap vin lakay ou. Se pandan mwen bò lari a, mwen sot kay yon zanmi m, mwen tou pre a, m di o, ban m, li t ap fè yon wout ke pou m ap pase bò lakay nou pou m pa rive la. Men se lakay yon zanmi m ta prale, epi tou rad mwen pa, rad mwen pa gen Bon, antouka, Tania, ann kite sa. Alèz kò w, alèz jan w vle. Bonswa, kòman nou? Bonswa. Anfòm? Wi, ou menm? Anfòm. Men poukisa, poukisa ou oblije fè m sa? Kisa m fè w? M jis mande w nimewo telefòn ou, ou pran nimewo telefòn sè w ou ban mwen. Se pa de betiz sè w la pa di m non. Ki betiz sa? Di m yon pakèt vye betiz, oh li trete m de ti vagabon, bagay, pandansetan sè w la pa menm konn kiyès mwen ye. M pa konn kiyès ou. Mwen se yon pwofesyonèl. Mwen se yon pwofesyonèl, mwen diplome, m gen diplòm. E vre? Wi. Men mwen m pa wè li di w anyen. Oh, li di m yon pakèt bagay, l ap trete m de ti vagabon. E kisa li di w ankò? Yon pakèt bagay. Si m ta pran pou esplike w valè betiz sè w la di m, m panse jounen an pa t ap sifi. E vre? Bon, kòm yo te fi ki t ap pale, mwen te fè yon ti silans, m te kite nou pale, men m ap pran lapawòl pou m kapab di Tania ke ou byenveni pami nou. Byenveni pami nou, paske mwen avèk madanm nan, nou t ap fè ti pale, nou t ap panse sou lavi espirityèl ou. E pandan nou t ap panse, nou t ap di konsa, bon, fòk nou fè yon ti chita ansanm avèk ou, fòk nou envite w lakay nou, paske madanm nan se yon jan de moun, depi l wè yon moun, kòmsi li renmen, li apresye moun, se yon jan de moun konsa li ye, li apresye moun. Kounye a li menm li di bon, li santi sou kè l pou l ba w plis rantre pami nou, paske li santi Bondye gon plan pou ou. E nou ta renmen pou w kapab vizite nou souvan, paske m deja wè vrèman ou se yon moun, e pa de tanzantan, men ou fè ti vizite nou legliz la kanmenm. E nou ta renmen pou w vini pi souvan. Oh, jan m wè madan Eric kanpe la, m wè l kanpe sou kè l, m pa konn sa l panse. M mete rad mwen, m wè l pale, m wè l panike pou sa, m pa konn sa l panse. Ou fache pou sa m te di a? Non, m pa fache, m pa fache, men jan ke ou pale a kanmenm. Men non, m pa di, sa m di a m pa di l pou anyen non. M jis di w, m jis di sa jis pou montre w mwen menm si m te nan plas ou, m te gen yon fwaye m ta prale lakay ou, m t ap gen yon jan m mete pou m ale lakay ou. Men m te vin di w m pa pran sa pou anyen, ou pa oblije pran sa o serye. Jis m te koule sou sa, epi m di w m ap resevwa w. Bon, ok, mwen pa gen pwoblèm. Antouleka, cheri ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Epi m di Tania sa wi, pa bezwen fache pou sa. Mari w pa gen zye pou lòt fi e sèlman pou ou. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. M konn sa cheri. Antouka Tania m di w alèz. Alèz, ou mèt ouvri kò w. Ok, dakò. M pa gen pyès pwoblèm pou sa. Dakò. M pa ka di anyen nan sa paske li Non, yon kote l pale, mwen pa kont li, men li pa t sipoze di m betiz, li di m ou s on timoun, ou gen 15 an. Se pandan l fin di m betiz, li esplike m konbyen ane ou genyen. Aprè sa m wè m te nan erè, m te ka antrave. M pa te di w sa? Non, ou te di m ou s on timoun, men ou pa t di m konbyen ane ou genyen. Anben, depi yon moun timoun ou pa konnen li pa gen anpil laj. Oh, yon moun ka toujou timoun epi li gen anpil laj. Antouka, ba sa vag li pa fè sa. Wi, m ap bay sa vag, antouka, m swete w rete avèk Jezi. Ou konprann? Kounye a la, lè m rankontre w sou wout mwen, m ap koute w kout zye paske m pa ta vle antrave. Sa fini gade. Banm di w. Ou gon jan w ye, m pa renmen jan w ye a. Kòman, kisa, kòman m ye? Kòman, kòman? Ou jis wè m kanpe la, ou antre an jwe. Non, fò m, m te sipoze esplike w sa. Ou menm ou mal fè, ou pa t dwe ban m nimewo sè w. M pa anyen nan sa. M ba w yon nimewo. Ou pa te ban m nimewo sè w la. E se ou ki te rele? Se pa mwen ki te rele. Wi, m konprann m gen tò. M gen tò, sa k fè m aksepte tò m. Men m panse si se nan tan lontan, nan lè m konnen m bay, sè w la te ka viktim. Viktim? Wi. De fason li pale ansanm avè m. Ou konprann? Fason li pale ansanm avè m, lè w pa rekonèt yon moun, ou pa dwe di l nenpòt bagay. Bon cheri, m santi m yon ti jan fatige wi. M santi m fatige la. Tania, w ap eskize m wi, m pral fè yon lage kò m anndan. Paske kò a pa bon menm cheri, ou konnen jodi an. Travay la pap fasil, travay la pap fasil. M santi kò a pa byen. Cheri, m ap fè yon ti lage kò m anndan. Alè non, m ap tou deplase tou pou al sòti. Tania, m anndan wi. M kite w ak cheri. M ap tcheke yon bagay. M ap vin, talè m ap vin ba w ti masaj. Pa gen pwoblèm cheri. Ah, ben, Tania, mwen te kontan wè w maten jodi an, mwen kontan resevwa w lakay la. Jan m di w la, ou mèt alèz kò w. Alèz. E m panse m pral leve, m ap fè yon deplase, m ap tounen la kounya. M pral fè yon bagay, e lè m vini pou m jwenn pa ale non. Dakò, m ap vini. Ou ta sipoze pran prizon paske wap kotize yon men nan le 15 ans m gen wi. Non men m respekte tò m, m respekte tò m, m gen tò m. Ou tou sanble ak yon moun ki gen 25 ans. Non. Ou ta sipoze pran. E sè w la k mete m nan nivo sa a, li trete m de ti vòlè, de ti chimè, de ti vagabon. Men lè m ap byen gade, gen lè sanble ak sa. Men ok, m pa fè twòp pale avè w. Pwochèn fwa ou wè m nan wout mwen ou kanpe m, m ap fè chèf mawon tande. Ebyen ok dakò. Lè fini lè w wè tout medam yo nan lari a e pa tout ki menm. Ebyen ok dakò. Tout rete avèk Jezi. Wi. Dakò. Bon, sa kap pase madan Eric la? Madan Eric poko wè anyen, li gentan pale. Antouka, m pap di l anyen. Epi m wè kòm pale pou rad map mete, ki rapò? Sa vle di madan Eric te vle mwen mache ak ti granmoun menm jan avè l, m pa tap ka rann li sèvis sa, menm lè li lakay li, m tap bon konn sa m bezwen. M pa renmen mete rad long pou vin lakay li a. Ebyen ok madan Eric. Antouka m pral, kòm Eric nan chanm nan, fò m rantre sou li.